Polis Grandans lan ki gen nan tèt li komisè divizyonè Frantz Saint-Amand ap salye tout jounalis ki la avèk nou aprè midi an, ap salye egalman tout popilasyon Grandans lan. E nou la aprè midi an pou nou kapab fè prezantasyon pwen de près bilan mwa desanm ki sot pase a. E tousuit aprè pwen de près bilan sou mwa desanm lan, n ap gen pou nou prezante egalman bilan travay ke lapolis reyalize anndan depatman an pandan ane 2025 lan, sa nou konn rele bilan anyèl la. Soti premye pou rive 31 desanm 2025, lapolis nan depatman Grandans lan rive fè 64 arestasyon. Nan 64 arestasyon sa yo, gen 46 ladan yo ki fèt sou manda e gen 18 lòt ki fèt de manyè flagrant e yo repati konsa, vwadfè senp 10, vwadfè suivi de blessure 8, ankèt polisyè 1, vyòl 4, menas de mò 2, rebelyon a la jistis 11, asosyasyon malfetè 1, vòl 13, abi de konfyans 3, omisid envolontè 1, asasina 1, tantativ dasasina 3, outraj a la magistrature 2, enjure 1, devastasyon de chan 1, destriksyon de byen prive 1, ki vin bay yon total de 64 arestasyon ke lapolis ta fè anndan depatman Grandans lan pou mwa desanm ki sot pase la. Pou menm peryòd ke bilan sa a kouvri an, selil BPM avèk VBG, ki se vyolans baze sur le genre, enben yo rive trete 56 ka. Pou vyòl sur minè, genyen 4 ka ki trete, tantativ de vyòl sur minè, genyen 3 ka ki trete, vyòl sur adulte, genyen 2 ka ki trete, vwadfè sur minè, genyen 11 ka ki trete, vwadfè sur adulte, genyen 18 ka ki trete, menas de mò sur minè, genyen 8 ka ki trete, menas de mò sur adulte, genyen 4 ka ki trete, anfan abandone, genyen 6 ka ki trete. Pou sa ki gen pou wè ak lòt aktivite ke lapolis la reyalize anndan depatman Grandans lan, plent resi se 185, nan 185 lan genyen 16 nan plent sa yo ki te mande aske gen dè ankèt ki mene. Dosye trete pa SDPJ se 10, operasyon, misyon, entèvansyon sèvis dòd ki reyalize se 114, Am sezi se 1, patwouy prevantiv se 318, nonb de pwen fiks ki reyalize se 116, veyikil konfiske se 3 motosiklèt, aksidan ki resanse se 5, la nan 5 sa ki te vin okazyone oubyen enplike 3 motosiklèt e okazyone 9 blese epi 3 ka de desè, nan 3 ka de desè sa yo genyen 2 gason epi yon fi. Manifestasyon ki sekirize pou mwa sa se yon sèl manifestasyon. Pou sa ki gen pou wè avèk entèvansyon, operasyon, misyon ke lapolis la reyalize pandan mwa desanm lan, 8 desanm 2025 sot pase la, toujou nan kad ankèt ke Sèvis depatmantal polis jidisyè ap mennen pou sa ki gen pou wè avèk asasina Jeantyl Joseph alyas Tin ke nou tout konnen ki te fèt nan Mafran anndan otèl li nan dat ki te 14 septanm nan. Lapolis nan komin Abriko ebyen te mennen operasyon kote yo te pral mennen operasyon sa se nan Dibaras ki se yon lokalite anndan Abriko kote yo te pral rive arete Saint Louis Mozart, misye gen ti non jwèt li Moje, enben yo te pral jwenn an posesyon misye yon 38, yon revòlvè 38 ki gen nimewo seri 08 52 759, ebyen selon enfòmasyon ke lapolis genyen, ebyen se avèk zam sa ke Samuel ainsi connu, ke lapolis li menm ap chèche aktivman, ebyen ta itilize pou li te kapab asasinen Jeantyl Joseph alyas Tin, kote misye aprè krim sa li te prale refijye oubyen li te pral kache Abriko, ebyen misye te antann li, nou vle pale de Samuel, li te antann li avèk Saint Louis Mozart, ebyen kote yo te fè yon deal avèk 38 sa. Ebyen, pa la swit nou te pral genyen Sinclair Alberto ki arete deja nan kad dosye sa ke yo rele Ti Ponyèt, e misye li menm te pral konfime ke zam sa se pwopriyete Adam Dupré, ebyen li menm ki egalman nan prizon nan kad dosye sa ki se majistra prensipal komin Mafran. Ebyen pou kounye an, dosye Saint Louis Mozart la li deja defere nan pakè Jeremi an pou swit legal. Samdi 20 desanm 2025 lan, kòm nou tout te deja konnen, te gen yon gwo krim ki fèt nan Bomon, espesyalman nan lokalite Kastò, kote genyen plizyè moun ki te pran pou sib yon sèten Manio Auguste, ebyen paske yo ta akize misye kòm moun ki ta tiye mistikman yon sèten Ilan Pierre. Ebyen, an siy de reprezay, yon kantite moun nan popilasyon an ki te gen nan tèt li yon frè Ilan ki pote non Martial Pierre, ebyen, kòm nou tout te deja konnen l, yo te tiye avèk kout baton epi boule 3 moun, se Manio Auguste, Bernadette Pretchil alyas Manbo Sòsyè avèk Cecilia André. Nan kad dosye sa, lapolis deja arete Savien Belfort ki se yon andikape e tout moun te ka konstate ke andikape sa, misye te trè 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 vizib sou rezo a kote li tap tiye ak kout baton viktim sa yo. Tankou nou te di li, sa se ansanm aktivite ke lapolis la reyalize anndan depatman Grandans lan pou le mwa de desanm.